Igual m salye nèg Team Big Bass yo k ap fè yon gwo travay nan lakou Chili. Jan w wè m di w la, m pa t gen rezidans. Yon moun ki Ayiti, ki gen rezidans, menm si w pa t gen sou sòti pou w te kite Chili, e w ap vini, w ap pase alèz. Bòn nouvèl pou ou menm ki te soti Chili, donk ki te pran wout la, epi yo te arive depòte w. Anfèt, videyo sa se pou ou. Kit ou te gen rezidans, kit ou pa t gen rezidans. Bon, pito m mize sou moun ki pa t gen rezidans, paske ou gentan konnen depi w te gen rezidans, tout afè w nòmal. Donk m ap pale pito pou moun ki pa t gen rezidans. E ou menm tou, ki Sendomeng k ap plede poze m kesyon, Odyès, kòman pou m fè pou m rive Panama? Kòman mwen ka fè antre Panama? Ebyen, videyo sa a tou, se pou ou. Pou m eksplike w kòman, ebyen, si w bezwen rantre Panama, kòman sa ap ye. E si tou w te pran wout la, yo te arive depòte w, ke w pa t gen so sòti nan Chili, donk, men ki taktik pou w anplwaye pou w retounen ankò nan Chili. Ann al tande konfrè.